Alo bonjou, mwen rele Daphné Libérus. Ban m di w yon bagay. Pafwa, ou gen yon moun ou renmen tèlman, ou byen tèlman. Moun nan se tout ou, se tout lavi w. Ou di, o Bondye, sa se bon zanmi m, sa se bon fanmi m, sa se si, se sela. Men, Bondye li menm li konnen, li pral fè w wè egzakteman kiyès ki bon zanmi w, kiyès ki bon fanmi w. Ok? Paske gen de benediksyon li pral lage, moun ki pa renmen w nan, moun ki ap viv avè w an ipokrizi a, li p ap ka wè w ap avanse, li p ap ka wè w ap pwogrese. Pafwa, Bondye ba w yon chans pou w fè pwogrè, men ou menm li retire yon seri de moun sou wout ou pou w ka avanse. Olye ou dakò, ou di l mèsi, ou priye, ou di Jezi mèsi wi poutèt sa w fè pou mwen an, men se ou menm ankò k ap pral nan jèn 7 jou, ap pral kouche priye pou w di Bondye tanpri fè entèl tounen nan lavi m, fè entèl vin jwenn mwen Seyè, fè entèl vin bon zanmi m ankò Letènèl. Pandansetan Bondye se yon Golyat avèk yon Jezabèl l ap retire nan lavi w, men olye w konprann sa, olye w wè sa, w ap priye pou Jezabèl la avèk Golyat la tounen pou w pa fè pwogrè. Gen de moun Gen Bondye pral fè w wè kiyès yo ye ok gen de moun ki nan lavi w jodi an la ou panse si se bon zanmi ou panse ki tout pou ou Letènèl pral fè benediksyon an lage ke yo pral vin jalouz yo pral vin anvye ou yo pap ka sipòte w konsa se lè sa w pral wè egzakteman kiyès ki zanmi w paske gen moun ki byen avè w se paske afè w ap mache gen moun ki byen avè w se paske yo ka pran bagay de ou men Lè ou menm ou bezwen yo, ou pa wè yo souvan. Ebyen Bondye pral montre w kiyès ki bon zanmi w. Mwen rele Daphné. Tchaw tchaw.